Chers frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix de Dieu soit avec vous tous. Jodi a nou pral reflechi sou yon mo ki trè enpòtan dans la Bible, ki se la sagesse. Nou reyalize kijan la sagesse ka transfòme lavi yon moun. Nou pral wè maten an les 7 colonnes de la sagesse. An nou li nan 1 Korentyen chapitre 3 vèsè 11, li di, Personne ne peut poser un autre fondement que celui qui a été posé, savoir Jésus-Christ. N ap li yon dezyèm vèsè nan Pwovèb chapitre 9 vèsè premye ki di, La sagesse a bâti sa maison, elle a taillé ses sept colonnes. An nou priye. Senyè, mèsi pou espri ou ki se espri de sajès. E nou mande w pou ke espri de sajès sa a kapab abite nan kè chak moun k ap tande e lavi nou va transfòme atoujamè. Amèn. Les sept colonnes de la sagesse. Kite m di w ke se la sagesse divine ki konstwi lavi espirityèl nou. Lan sans ke m prale a, ou deja wè ke mwen p ap pale de la sagesse ke moun pran lekòl, kote ke moun nan paske l fon klas, li rele tèt li saj, kote ke moun nan depi l rantre lan yon laj, li rele tèt li saj, moun nan depi l rantre li kòmanse ap fè yoga, li kòmanse ap fè meditasyon, li rele tèt li saj. Moun lan, li rantre lan masonlòj, gon degre ke l atenn, li rele tèt li saj. Moun lan, li rantre lan politik, epi li vin senatè, yo rele l saj. Se pa de sajès sa ke n ap pale. N ap pale de sajès ke nou jwenn lòske Sentespri Bondye li rantre nan lavi yon moun. Li konstwi lavi moun nan sur le plan spirituel e moun sa vin genyen yon ekilib lan tout lavi li. Fondman sa a, li poze le jou ke nou rankontre avèk Jezi Kris e nou vin genyen sa ke yo rele la nouvèl nesans. E lè sa, lavi nou vin yon tanp ki elve, e lan tanp sa, la prezans de Dye, la prezans di Sentespri, li pral rezide. Lavi nou ta dwe bati swivan la sajès de Dye. E Matye 7 vèsè 25 pral di nou ke tout batisman ki fèt swivan la sajès de Dye, edifis sa l ap reziste a tout tanpèt, l ap reziste a tout siklòn, l ap reziste a tout tranbleman de tè, paske lavi moun sa, li gen bon baz, lavi moun sa, li dirije pa Lespri, lavi moun sa, li gide pa la pwisans danwo. Kretyen an, li lib pou l bati sur le fondement de sa foi. Gen de fason moun ka bati, e ou menm ou pral rive fè diferans lan, swa moun nan li bati sou des éléments périssables, E eleman sa yo, yo pa kapab reziste a la tanpèt. Yo pa kapab reziste a tranbleman de tè. Se tankòm yon moun ki bati kay li sou yon sab. Lè li grate yon ti tè, li mete blòk san l pa fè fondasyon, Menm si kay sa te fèt avèk lò, kay sa ap tonbe. Menm si kay sa te fèt avèk des pierres précieuses, kay sa ap tonbe, nenpòt ti van ki vante l ap tonbe, paske li pa genyen lasajès kòm kolòn li, kòm fondasyon l. Men, lòt chwa a, se bati sou lafwa, bati sou esperans nan Bondye. Bati sou, kòmsi lavi w depann de Bondye, ou santi ke san Bondye w pa anyen, ou santi san Bondye lavi w pa anyen, ou santi san Bondye w pa kapab viv, ou mennen yon vi ki fè Bondye plezi, se konsa w bati lavi w, ebyen, ou bati avèk des éléments durables ke anyen pa kapab detwi. Edifis sa a ke Labib mande nou pou nou konstwi sur la sagesse, edifis sa ke Labib mande nou pou nou konstwi sur la crainte de l'Eternel, edifis lavi nou ke Bondye mande nou pou nou konstwi sur l'amour fraternel, kay sa a ke Bondye mande nou pou nou konstwi sur le pardon, ebyen, pa gen anyen ki kapab sekwe baz lavi nou, fondman sa l ap rete kanpe. Lafwa nou lan Jezi Kris, pa gen pesonn moun ki kapab retire l. Poukisa? Paske nou konstwi kay nou, non pa sou de bagay ki perisab, men sou de bagay dirab. Lan ka sa a, nou pa ka pèdi sali nou. Nou pa ka pèdi rekonpans ke Bondye rezève pou nou, paske nou mache par la fwa. Nou bati sou kolòn lasajès e nou viv yon vi ki fè Bondye plèzi. Kesyon pou ou ke nou pral reponn talè, Quelles sont les 7 colonnes de la maison de Dieu? An nou pran premye poz. Nou retounen. Quelles sont les 7 colonnes de la maison de Dieu? Gen 7 verite fondamantal, nou konn sa, pa vre? 7 prensip de baz. 7 verite fondamantal ki kapab pèmèt Bondye bati yon vi espirityèl solid nan lavi yon moun. Ou tande sa m di w la? 7 prensip de baz, 7 verite fondamantal ki kapab pèmèt ke lavi yon moun li bati sur des bases solides. Ebyen 7 verite sa yo, se 3 prensip avèk 4 disiplin. Gen 3 prensip espirityèl anndan Labib li enpòtan pou nou konnen. E 3 prensip espirityèl sa yo, se son de prensip ki nesesè pou nou kapab mennen yon vi de plenitid. Pa bliye ke n ap pale de la plenitid de lespri. Donk, pou nou kapab atenn la plenitid de lespri, il fo ke nou konnen genyen 3 prensip. 3 prensip espirityèl. E 4 disiplin. Mentnan, kòm sipò a lavi nou, lè nou fin konnen 3 prensip sa yo, li enpòtan pou nou konnen tou genyen 4 disiplin. Ou ka di disiplin oubyen nou ka di abitid. Gen 4 abitid pou nou kiltive. E sa n ap di la, se de bagay ki kapab pèmèt ke vrèman nou chanje de konpòteman, chanje de atitid, chanje de jan ke n ap viv, paske li enpòtan pou nou aprann viv pou Bondye. Lòske nou konnen lè 3 prensip espirityèl, lòske nou konnen lè 4 disiplin oubyen lè 4 abitid pou nou kiltive, lè sa a, lavi nou ap vin stab. N ap tankòm yon tab ki chita sou 4 pye l. Lè sa a, pa gen anyen k ap kapab ebranle nou. Lafwa nou lan Jezikri, li se la sèl kondisyon di sali. Nou konn sa, pa vre? Menm si Jezi Kris ban nou sali a, si nou pa gen lafwa, nou p ap ka resevwa l. Se sa k fè yo pale de le salut par la foi. Mwen ta renmen ke nou vrèman konprann sa m ap eksplike nou la. Menm si sakrifis la fèt deja, men pou nou rantre an posesyon de gras ki dekoule de sakrifis sa ki te fèt deja, il fo ke nou gen lafwa. Ou ka di, men, m pa konprann. Men si san Jezi Kris koule deja, poukisa gras la pa annik vini lan lavi m? Gras la, l ap vin nan lavi w, se lè w envite Jezi Kris pou l rantre lan kè w pa lafwa. Donk, kisa w wè la? Lavi espirityèl yon moun, sèl kondisyon pou w resevwa gras lan men Bondye, se kwè lan Jezi. Lan levanjil lan, lan levanjil yo, Matye, Mak, Lik, Jan, kisa nou wè Jezi Kris toujou fè? Kisa Jezi Kris toujou di? Lòske moun yo mande gras, yo mande gerizon, yo mande sekou, Jezi, pitit David la, gen pitye pou mwen. Jezi Kris toujou di, Èske w kwè? E lòt bagay Jezi Kris toujou di ankò, Qu'il vous soit fait selon votre foi. Nou konn tande sa, pa vre? Qu'il vous soit fait selon votre foi. Apot Pòl al pi lwen lan epit yo e li pral afime a plizyè repriz ke tout moun ki kòmanse pa lafwa, se pou n fini pa lafwa. Sa vle di kisa? Nou pa kapab acheve pèfeksyon nou yo pa pwòp efò ke n ap fè, pa pwòp edikasyon nou, pa sa ke nou konnen, pa relasyon nou yo. Sèl fason pou nou byen fini, se pa lafwa. E se sèl Lespri Bondye ki kapab ban nou lavi etènèl. Se sèl Lespri Bondye ki kapab devlope lavi sa a ke n ap pale a lan nou menm. Pou sa fèt, gen yon sèl sekrè. Ou ta renmen konnen sekrè a? Se lafwa an Kris. Lafwa an Kris. N ap pale de 7 kolòn. E nou di ke kolòn baz lavi tout kretyen, se lafwa. Se pa lafwa ke nou sove. Hein? Alò, ou ka di, men se pa lagras ke nou sove. Kòman nou fè sove pa lafwa? Sa vle di, gras la nou dwe resevwa l pa lafwa. Sa vle di, menm si gras la la, si pa gen lafwa, nou p ap sove, non. Èske tout moun ap konprann sa m ap di a? Menm si gras la la, li disponib. Poukisa k fè gen yon pakèt moun ki pa sove? Poukisa k fè tout limanite pa sove, tandike gras la disponib? Men gras la ap koule a lakwa. Men san an ap koule sou pye lakwa a. Men konbyen moun ki aksepte l? Konbyen moun ki aji fwa yo pou yo resevwa gras la? Aktyèlman, gras la lan likidasyon. Gras la pou granmesi. Jezi Kris fè apèl la, Venez à moi vous tous. Men konbyen k vini? Konbyen ou reyalize ki vini? Beaucoup d'appelés, mais peu d'élus. N ap kontinye a refleksyon nou. C'est par la foi en Christ ke nou sove de pinisyon de peche nou yo. Se pa la fwa an Kris ke nou echape de lanfè. Se pa la fwa an Kris ke chak jou n ap pote laviktwa sou peche. Labib di nou ke genyen de obstak a lafwa nou. Deux obstacles à notre foi. Premyèman, se une mauvaise conscience, dezyèmman, une mauvaise volonté. Kounye a, ann al egzamine de pwoblèm sa yo. De obstak a fwa nou, se yon movèz konsyans e yon movèz volonte. Refleksyon sa li enpòtan. Se lè nou kite notre professeur, je dirais mieux notre professeur divin, qui n'est autre que le Saint-Esprit de Dieu, pou nou kite Sentespri a, li dirije lavi nou. Labib pale anpil de Sentespri a. Men, gen plizyè kòmandman konsènan Sentespri a. E li enpòtan pou ke rekòmandasyon sa yo konsènan le Sentespri, nou mete yo an aplikasyon. Premye kòmandman konsènan Sentespri a, se yon òd ke m ta rele òd jeneral, Soyez remplis de l'Esprit. Ou tande sa? Soyez remplis de l'Esprit. Lòske Labib egzòte nou, ankouraje nou e menm bay rekòmandasyon pou nou ranpli de Lespri, men kòmandman sa a, li pa di egzakteman ki jan pou nou ranpli di Sentespri. Men le kòmandman è la. Mentnan, ann al gade lè 3 prensip espirityèl. Pa bliye ke mwen te di w genyen 3 prensip espirityèl e 4 disiplin. 3 lòt kòmandman konsènan le Sentespri, alò m sot ba w premye kòmandman an, ki se yon kòmandman jeneral ki di, Soyez remplis de l'Esprit. 3 lòt kòmandman yo yo menm, yo plito espesifik, sètadi yo pa jeneral. 3 prensip sa yo, ke nou rele les 3 principes de la de la vie spirituelle oubyen les 3 conditions de la plénitude du Saint-Esprit. 3 prensip sa yo, se 3 kondisyon ki kapab ede nou antanke kretyen pou nou ranpli avèk Sentespri Bondye a. Gen 2 ladan yo ki se yon kòmandman negatif. Lè nou di kòmandman negatif, sètadi yon bagay ke nou pa dwe fè. E twazyèm nan, se yon kòmandman pozitif ki konsène lafwa nou. Lè nou di kòmandman negatif, sa pa vle di se yon bagay ki mal non. Men se yon bagay pou w pa fè. Pa egzanp, si m ta di, pa rantre lan zen lemonn. Se yon kòmandman negatif, men se yon bon bagay li ye. M ta renmen tout moun konprann sa m ap di la, paske lè m pale de kòmandman negatif, mwen pa ta vle yon moun panse ke depi se yon bagay ki negatif, sa vle di se yon bagay pou w pa fè. Ke Labib pa dakò avè l. Tande, lè m di yon kòmandman negatif, sa vle di se yon bagay ke w pa dwe fè, men lè w pa fè l la, li pi bon pou ou. Pa viv dan la debòch. Se yon konpòteman, se yon kòmandman negatif, men ki bon pou lavi espirityèl ou. Pa viv lan imoralite, pa gen de madanm, pa vòlè afè moun. Tout sa yo se de kòmandman negatif, men ki bon pou lavi espirityèl nou. De bagay lè w pa fè l, se lè sa ke ou mache dan la dwati. Ann al wè kounye a de bagay pozitif. Si m ta di, ede frè w, renmen pwochen w. Ou wè, li pa di pa fè sa, men l di fè sa. E ankò, se de bagay ki enpòtan pou lavi espirityèl nou. Èske nou konprann diferans lè yo ta di yon kòmandman negatif, yon kòmandman pozitif? Sa vle di, lè yo di yon kòmandman negatif, sa pa vle di se toujou yon move bagay ke l ye. Ok. Sa vle di, li enpòtan pou m te fè w konprann le sans de 3 kòmandman oubyen 3 prensip. E avèk lèd de Dye, li enpòtan pou ke nou mete yo an pratik lan lavi nou. Nou swete ke tout moun konprann sa, pandan ke n ap genyen lan jou k ap vini yo, nou etidye les 3 principes et les 4 disciplines, e Bondye ap ban nou la sagesse. E pandan ke Bondye ap ban nou la sagesse, lavi nou antanke yon konstriksyon, lavi nou antanke yon edifis, li va gen plis fondman, paske fondman nou li baze sou lafwa e sur la parole de Dieu. Frè m avèk sè m yo, li enpòtan ke nou bezwen nouri nanm nou suivant la parole de Dieu. E kwè ke se la sagesse de Dieu ki va pèmèt ke lavi nou li konstwi de manyè solid afen ke pwoblèm lavi a pa pote nou ale. Lan yon lòt emisyon, nou pa vle ba w twòp. Nan yon lòt emisyon, na genyen pou nou rezoud pwoblèm de movèz konsyans lan. E ke Bondye kapab ede nou lan tout sa ke nou genyen pou nou antreprann. Senyè, mèsi pou refleksyon sa. A chak fwa ke nou gen chans pou n ap reflechi ansanm sou pawòl ou, sa pèmèt ke nou grandi dan la fwa e nou konprann pi byen ki moun ou ye. Beni tout moun ki te bò tab la e kontinye desann gras sou nou pou ke la sajès kapab baz lavi nou. Ban nou plis lafwa nan ou menm pou nou kapab agreyab. Transfòme lavi nou pou ta glwa e pou ton onè. O non de Jezi. Amèn. Frè m avèk sè m yo, mèsi pou prezans nou. Ke Bondye beni nou e ke Bondye restore nou. Ke Bondye transfòme nou. A byento.